Yon salitasyon espesyal a tout abòne mwen yo, kòman nou ye? Ke ou te abòne ak Facebook paj Remèd Natirèl la, ke ou te abòne ak YouTube paj Vanou Dorvilus Officiel la, m salye ou nan non Jezi. M gen yon ti enkonvenyan ki fè m pa poste. Ti enkonvenyan m genyen an se, m ka di yon dekourajman. Paske m di nou m ap fè videyo vrèman, men m pa gen yon rantre. E se achte m ap achte bagay pou m fè videyo. YouTube la ki monetize l pa fè view vrèman. Imajine w, m gen 4200 abòne nan YouTube. M ap lage yon videyo pou chanèl mwen an li menm ki gen 4200 abòne a, m pa ka fè 100 view mwen pou kont pa m. Si se pa yon tonton m ki gen yon lòt chanèl ki gen 77 000 abòne ki pou ta ban m yon ti kominote ak videyo a ki pataje l pou mwen, ki pou ta fè m ta gen yon 200, yon 300 view, sa vle di se YouTube la ki monetize, m pa ka fè view ladan l. Sa vin rann m yon ti jan dekouraje. M ap mande w si w poko abòne ak YouTube mwen an, ale sou YouTube oubyen aprè videyo a m ap mete foto chanèl YouTube lan ak tout paj Facebook la, pase ban m yon abòne, lè m gade yon lage yon videyo, sipòte m silvouplè, paske sa m ap fè a se depanse m depanse pou m fè yo, fò m ta gen yon antre, e Facebook la li poko monetize, li poko gen ase de moun. M ap mande w pou w kapab ede m. Jodi an m pote yon videyo pou ou, pou moun ki gen bwonch fèb. Kòman m ka eksplike ki siy ki ka montre ke yon moun ou genyen bwonch fèb? Yon moun ou wè ki depi lapli, gen gran diferans ant bwonch fèb ansanm avèk alèji. Gen moun nan si l pran lari la, li pran pousyè, li pran solèy, l ap estènen, si l ranje kabann oubyen yon kapèt ta sal bò kote l, l ap estènen, l ap bagay, sa se yon moun ki gen yon alèji. Men yon moun ki pa ka benyen ta, yon moun depi li pran seren lapli, l ap estènen, li gentan anrime, li pa ka pran, li pa ka benyen ta, li pa ka benyen bonè, li pa ka pran seren, li pa ka bat lapli, sa vle di moun sa se yon moun ki genyen bwonch fèb. Ebyen, jodi a la m pral fè yon resèt pou m montre w si w genyen bwonch fèb, kisa w kapab fè pou w kapab trete bwonch sa. Se pa sèl timoun ki genyen bwonch fèb. Pèsonèlman, granmoun genyen bwonch fèb tou. M te gen yon moun ki te ekri m, ki te mande m yon videyo pou sa. M di ban m tou pwofite, m pa t pale l remèd la, m di ban m tou pwofite fè l sou kamera pou m kapab montre nou si ta genyen moun ki genyen bwonch fèb, ki pa ka benyen bonè, ki pa ka benyen ta, ki pa ka sèvi nan dlo fwèt. Kòman pou yo kapab trete bwonch fèb? Ebyen, kisa w ap bezwen pou kapab fè resèt sa? W ap bezwen jenjanm, w ap bezwen zonyon vyolèt, w ap bezwen sitwon, epi w ap bezwen lay, w ap bezwen yon ti siwo myèl pou kapab finalize resèt la, epi w ap bezwen 2 tas dlo. Ebyen oke, m pwal okipe engredyan yo, apre sa m ap tounen pou m montre w kòman w ap fè pou kapab fè remèd pou bwonch fèb. Ok mes amours, voici les préparations des ingrédients. Men sa se zonyon vyolèt la, men sa se sitwon an, men sa se lay la ak jenjanm lan. Kounye a m pwal mete 2 tas dlo nan yon resipyan, m pwal mete yo sou dife, m pwal bouyi remèd la pou 15 minit. Apre sa m ap tounen pou m montre nou kòman n ap finalize resèt la. Nou ka wè la, remèd la bouyi ak raj la, m ap tann li fin bouyi, apre sa pou m kapab mete l nan tas pou m montre nou kòman l ap fini. Li deja prèske bon la. Ok, kounye a la te a fin prepare, kounye a m pral mete yon kiyè siwo myèl ladan l. Apre ou fin mete kiyè siwo myèl la, w ap bwè demi tas maten, demi tas aswè. Men kiyè siwo myèl la, m ap mete l ladan. Apre sa, w ap fè yon bon ti vire l pou l kapab fonn. W ap bwè demi tas maten, w ap bwè demi tas aswè. Leswa lè ou fin benyen, ou bwè li, aprè sa w ap paye anba yon dra. W ap paye anba yon dra pou w kapab jete bwonch lan. W ap fè sa pandan yon semèn pou bwonch fèb. M di w mèsi paske ou pral gade videyo a. M ap mete non chanèl YouTube la e ak non Facebook la. Si w poko abòne m nan Facebook, ban m yon abòne. Si w poko abòne m nan YouTube tou, ban m yon abòne silvouplè. Kite yon like, kite yon kòmantè ki pozitif pou mwen. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!